Bonjou, bonswa. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Donk, jodi a espesyalman nou pote yon nouvo videyo pou ou ki se kòman ou kapab telechaje oubyen enstale WhatsApp Messenger sou telefòn ou. Donk, petèt ou yon moun ki kapab fè sa, gen konesans de sa, kapab panse sa pa tèlman enterese l. Men, nou konnen anpil moun jounen jodi a, yo oblije peye yon moun pou telechaje WhatsApp pou yo. Men, nou menm jodi a, n ap pote yon videyo pou ou, k ap ede w. Sa k fè espesyalman n ap fè videyo sa, pou kapab ede w kòman ou kapab telechaje WhatsApp Messenger. Nou konnen gen plizyè WhatsApp, men espesyalman WhatsApp Messenger, nou konnen se li menm ki pi piblik. Premyèman, kisa w ap fè? Ou prale nan telefòn ou la, la ou prale nan Play Store. Lè w rive nan Play Store, w ap make la anlè a la, w ap make WhatsApp Messenger. Donk, kòm WhatsApp Messenger pa m nan, li te deja la, li deja enstale, mwen deja gen WhatsApp sou telefòn sa. Kisa ou menm w ap fè? Ou menm ki poko te gen, w ap fin make WhatsApp, y ap ba w plizyè WhatsApp, men chonje se WhatsApp Messenger ki piblik. Kisa w ap fè? W ap ba l nan telechaje, sa depan de lang telefòn ou an ye a. Aprè w fin telechaje, li pral ba w jan w wè pa m nan ye a la, li pral di w ouvri. Lè w fin ouvri l kounye a la, li pral mande pou w mete nimewo telefòn, sa depan de peyi kote w ye a. Lè w fin mete nimewo telefòn nan, kisa w pral fè? Menm WhatsApp Messenger pral voye yon mesaj ba w sou, pral voye yon SMS ba w sou telefòn, sou sim telefòn w ap fè WhatsApp la sou li a, w ap enstale WhatsApp la sou li a. Donk, aprè li fin voye modpas sa ba w, li pral voye yon modpas ba w, avèk menm modpas sa, w ap kapab mete sou WhatsApp la, aprè sa w ap tou gen WhatsApp. Se pa yon bagay ki konplike, se yon bagay ki trè fasil. Men, byen aprann pou kapab, konsa ou pa oblije ap peye moun oubyen pral gate kòb ou, paske menm aparèy la li menm, menm telefòn ki nan men w lan, li montre w kòman ou kapab fè tout bagay. Donk, se bagay ki trè fasil. Nou te jis di w konsa, sa w ap fè, ou prale nan Play Store, w ap ouvri Play Store, w ap make WhatsApp Messenger. Trè fasil. Kòm pa m nan te deja ouvri, ou wè l make ouvri, si pa w la, ou menm ki poko te gen, w ap annik ba l nan enstale, oubyen telechaje, depan de lang lan. Aprè sa, lè w fin telechaje, y ap di w ouvri. Aprè sa, w ap fin, lè w fè sa, w pral ouvri. Y ap mande w nimewo telefòn ou selon peyi kote w ye a, si w Ayiti oubyen kote peyi kote w ye a. Aprè sa, lè w fin mete telefòn nan, l ap, menm li menm, y ap voye yon mesaj, yon modepas ba w pou w kapab mete, pou w kapab ouvri mesaj la. Depi w fin fè sa, konsa, ou deja gen WhatsApp, ou pa oblije peye yon moun pou fè sa pou ou. Se videyo sa nou te pote pou ou jodi a. Donk nou di w mèsi, kontinye abòne ak chanèl la nou an ki se Yolin Crescis, epi pa neglije ban nou yon like, ban nou yon like, konsa ou kapab ankouraje nou pou nou kapab fè plis. Mèsi, yon lòt fwa pou yon lòt videyo.